Ou pa ka soti lè nou pa peyi tè. Oh, nonm malezi a rive sou mwen. Genlè enterese a anglè a, e konsa. Ou konnen m pral pati, m pa gen peyi pou bay nou. Fò m met anglè m sou mwen. E sa m renmen avè w, ou enterese. M pa gen anglè sou mwen menm non. E sa m renmen avè w, m dakò. Al gade anndan men w ap wè yon chèz nan rive chita la. Gad sa misye fè w sòti. Ki l ap vòlè afè moun anndan. Yo, kote w menm? Mwen m pote vè di w vè di anndan. Gad sa m pral pou m bay lè w pa sòti. Ki vye chèz la ka, e sa pi bon. Sa bon, m kanpe, m kanpe, m di m kanpe. Chita la, m kanpe sou. Oh, sa w gen nan bwèt menm? Ayo, pandan m ap di sa, papa, mwen ki pa jwenn mwen la, men m mache 3 kamòn yè swa. Sa k pase menm? Pandan m ap di sa, yè swa, ou konn ti piti lakay la. Pandan m ap jwe avè l, ou konn kay la e 5 etaj li ye. Pandan m ap jwe avè l, kounye a m ap kouri, mwen de kèk pwofi ki pase anba pye m. Pye m glise, foup, kounye a m sot nan dènye etaj anba epi m tonbe anlè a. M tonbe nan dènye etaj anlè a, kounye a m tonbe sou vant mwen. Sa k fè vant m ap fè m mal konsa, wè mal mal. Oh, sa ka fèt wi menn. Wa monchè, mwen konnen m p ap bay manti. Se konsa m gon vwazin bò lakay la, mwen tèlman anfòm, manzè fon tapi kilòt mwen. Lè m wè manzè tèlman mèg, se pa kilòt la rive sou jenou m. Ou gon dam ki fon tatou kilòt, lè l degra, e lè l vin mèg, li vin tèlman mèg, kilòt la rive sou do pye l. Yo, m pa di tout bagay sa non. Non, pa bay sa vag. Bon, mwen ale li, mwen pa pou moutre m sa. Oh non! M pral met pyès sou ou, papa. M pral met pyès sou ou, piti. Yo kenbe liv sa la menm. Liv la tèt anba. Tèt anba li la? Wi, mwen menm gen anglè tèt anba. Non, mwen de liv la, mwen abitye avè l, mwen menm. Konsa? Ou bon ou menm, kòmanse fò, wi. Bon, kòmanse non, m pa gen tan. Nou pral kòmanse. A, ou konnen demen m ap pati menm. Demen ou prale ay? Wi. Ah, vin pale ak chè. Wè tout sa m pral di la, ou pral repete apre m. Tout sa m di ou pral repete apre m. Wè lè w pa èpòt la, y ap di w, how are you? How are you? I am fine. I am fine. Ah wè, lè w kòmanse bon, kòmanse gen bagay sou ou wi, piti. Ah wè, lè w kòmanse bon, kòmanse gen bagay sou ou wi. Epi wè la, epi ou parèt ankò, ou parèt, y ap annik kounye a mande w paspò. Ou ka di sa, m pa byen di w kijan pou di sa an anglè. Ou ka di sa an anglè, pa vre? Men kijan m ap di sa an anglè? W ap di, I am fine today. I am fine today. Ah yeah. Wè la ou kòmanse ap bon. Ah wè la ou kòmanse ap bon. Pou dènye mo y ap di w, y ap di w 6 9. 6 9. Wè la ou kòmanse ap bon, m renmen sa. Ou aprann yo rapid. Kòmanse ap bon, ou aprann yo rapid.